Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jan nou konnen l deja, se avèk nou Emmanuel Vilus, DSM Oji Smog SM Oji Baby, m nan wayòm Nèg Mawon TV. Mwen pral debat 2 sijè trè enpòtan jounen jodi a. Premye sijè a, se yon nèg ki bare madanm ni an yon nèg Chili, nan kay li peye pou madanm ni an. Pou jan m wè misye sabote nèg sa a kalòt. Dezyèm sijè a, se ke Satan, Satan, wi w ap mande sa, w ap di èske se Satan? Wi Satan achte Ayiti lajan kontan. Gen de bagay ou te konn tande, ou te konn tande lontan, avèk lè w ap gade yo kounye a k ap fèt twò klè nan je moun. Ou konprann? N ap n ap pran bagay yo an òd. Nou pral kòmanse sou nèg e Chili a. Se yon eleman ki rele Obson ainsi connu. Obson li renmen yon fi, men jan ke yo esplike istwa la, misye p ap viv nan kay a fi a. Misye peye fi misye peye kay pou fi a etan ke etan chili. Konsa tou ka wè misye gen lòt madanm li byen nòm bon si w nèg ou gon fanm wap peye kay pou li ou pa dòmi nan kay la gon bagay ki pa mache ou konprann men misye ap peye kay pou fi a Li vin ba on lòt nèg anndan kay la ki vin enjoy avèk fi a, ou konprann, ki vin mete sik sou bonbon fi a. M ka konprann ke kite mwen kite ou s on move sansasyon, s on move refleksyon, s on nèg ou pa panse byen ou ka fè tout vye bagay ki mal. Men m kondane zak sa kote anpil moun fanm kou gason te nan kay la y ap gad sèn nan, y ap filme misye. Epi kote misye ap ba nèg la anpil kalòt, epi lap di nèg la chita anpil kalòt, epi lap di nèg la dezabiye w, etire e e rad sou ou, menm chèn ki nan kou nèg la etire, sa w pral fè a chèn nan? Se yon nèg ou vin bare kay madanm ou e ou pap viv nan kay la madanm ou. M dakò, ou te ka fè yon aksyon wi. Men, misye kòmanse bat nèg sa, nèg sa kòmanse pran souflèt. Menm vòlè pa pran kou konsa, ou konprann? E sa m di nou mesye dam, si w renmen yon moun, si w renmen moun nan, chache fè moun nan konfyans. Si w si w lè w ap chache fè l konfyans lan, ou wè konfyans lan pa ka antre nan ou, Konnen fanm sa pa fanm ou. Konn fanm sa pa fanm ou. Men menm lè w pa fè fanm nan konfyans, chache, si w renmen fanm nan, chache fè l konfyans, chache fè l konfyans, chache fè l konfyans. Si w vin jwenn konfyans nan fanm sa, w ap di kèt, fanm sa e fanm mwen. Ou menm fanm tou, si w vin jwenn konfyans nan nonm sa, w ap di kèt, nonm sa e nonm mwen. Men depi w wè w gen dout anndan w baz. Se yon bagay ki trè grav. Misye vin jwenn e fi a. E a nèg la, li pa fè fi anyen. E li pa gen dwa fè fi anyen tou, ou konprann. Paske fi a granmoun, ou konprann. Tout moun granmoun, moun pa bat moun, granmoun pa bat granmoun. Men ak ke m kondane, misye pa gen dwa pou l ba nèg la tout kou sa. E gen nèg, ou pa t ap ka fè sa non Obson. Gen nèg lè w vin bare l nan manje w, li pi michan pase w. Gen nèg e bote yo t ap bote w wi frè m. Gwosè bout nèg sa a li kite Obson ainsi connu kenbe l li ravaje l a sabò konsa. Nan, nou t ap goumen, nou t ap goumen ou konprann. Mwen, kòm bagay sa yo, yo poko rive m e m mande Bondye pou sa yo pa janm rive m tou ou konprann. Men, m kondane zak sa. Nou prale pou ka Ayiti a. Ka Ayiti a se yon mesye ki rele Emmanuel Charles. Emmanuel Charles li nan yon ti diskisyon a madanm ni. Lè m di w Satan pran peyi a, Ayiti se yon peyi ki toujou renmen bwè san. Lontan se te lè desanm ann Ayiti pou te veye kò w. Kounye a w pa bezwen tann desanm pou veye kò w ann Ayiti. Paske Satan antre nan fanm ou, l antre nan pitit ou, l antre nan madanm ou, l antre nan mari w. Misye nan ti diskisyon a madanm ni, li rale manchèt li, li koupe tèt fi a rapyetè. Ou konprann? Fi a rele Ti Konfyans. Misye koupe tèt Ti Konfyans rapyetè lage atè. Kounya moun pa sansib pou moun. Lè lontan lè w te tande yon moun touye yon moun, Se te yon gwo bagay, se te yon. Men kounya se jwèt, se blag, se nad marinad, madanm mwen fè frekan, m ap fè l kite frekan, mari m fè frekan, pa gen vyann nan kay la pou m manje, m ap sizonnen l met nan do m nan, e tout vwazinay visye ap manje nan vyann nan. Ki kote peyi sa prale? Mwen menm men sa mwen ta renmen mande leta. Sanksyon moun sa yo li sipoze piblik, sanksyon moun sa yo li sipoze bay sou radyo, sou tele pou m konnen men wi m wè sa misye fè a, m wè l koupe tèt madanm ni, m wè videyo, m wè anpil moun pale de sa, ki sanksyon? Sanksyon ret fèmen nan tiwa, Sanksyon an rete sou kantite tè l gen andeyò l pral vann pou l lage. Sanksyon an rete sou kantite bèf li pral vann pou jij la lage l. Epi tout moun fè menm jan an. Anben mesye dam, jan m di nou an, nou dwe fon leve kanpe, nou dwe fon leve kanpe, sanksyon moun sa yo, li dwe piblik paske Ayiti pa ka kontinye konsa. Ayiti pa ka kontinye nenpòt ti diskisyon, m touye madanm mwen, m touye manman m, m touye pitit, m sizonnen mari m manje l. Nou t vle yon lòt Ayiti, pou n etire Ayiti anba zèl satan. Kretyen yo, kretyen yo, fon mach, fon mach pou lapè. Ou konprann? Kretyen yo, fè de pòt an pòt, preche moun yo lanmou, preche moun nan renmen patenè l. Ou konprann? De se de ti diskisyon pou rans! E kounya, moun nan wè, mèt wè moun nan ap touye lòt la. Yo mèt wè y ap batay, yo p ap separe, y ap rale telefòn yo, yo filme moun nan. Si w te separe l, li te ka pa gentan koupe tèt lòt la. Ou konprann? Ou pa, men pa di m ap akize moun k ap filme yo non, ou konprann? Ou konn al separe. Men m separe on nèg de fwa nan yon sèl jounen, baz. Nan yon sèl jounen l goumen de fwa men chak lè m al separe li rete ap bat li ap bat li kou m antre nan mitan premye moun ki pran kout pwen an e mwen menm. Kou lè m antre a lè sa l te gwo nèg. Misye Brezil la tou wi Alix m site non l la Alix nèg kwadèboukè ou konprann. Kou m antre nan goumen an l te gwo nèg. Premye fay li tire a e mwen k pran baw. On lòt lè m al separe lòt menm jou a wi, nan yon lòt zòn ankò l fon goumen ankò m pran nèg ki pran fay la nan menm jè ankò. Anben tout moun, m mande nou moun ki konn priye konn priye, moun ki konn bay konsèy bay konsèy, moun ki konn fè de piblikasyon pou sansibilize moun renmen fanm ou, renmen madanm ou paske ka a tris pou Ayiti. Like e pataje videyo sa, se te avèk ou Emmanuel Vilus di SMOG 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 Baby. Tchaw tchaw.